yon livrè de devosyon ke m ap prepare. Anfèt, l ap gen anviwon 60 sijè ladan li. E mwen chwazi pou ke m kapab pataje twa nan sijè sa yo avèk nou maten an. E maten an, mwen la pou m kapab pataje sijè sa avèk nou ki se Bondye m ap sèvi a. Amèn. Bondye m ap sèvi a. E nou pral wè twa verite osijè de Bondye ke nou ap sèvi a. Twa verite osijè ke Bondye nou ap sèvi a. E mwen priye ke verite sa yo pral mete lapè nan kè nou, y ap mete lajwa nan kè nou, y ap mete rekonfò nan kè nou, y ap mete asirans nan kè nou pou ke nou kapab fè fas avèk kèlkeswa sitiyasyon ke nou ap travèse. Maten an, mwen la pou m di w ke Bondye nou ap sèvi a, il opère des prodiges. Il transforme l'impossible. Et il prépare ou contrôle l'avenir. Amen. Bondye nou ap sèvi a, li fè mirak, li transfòme sa ki enposib yo an posib, e li kontwole demen. Amen. Donk nou ap viv nan yon mond kote ke movèz nouvèl yo sanble pi plis ke bòn nouvèl yo. E lòske w louvri kèlkeswa chèn televizyon, ou p ap pa jwenn movèz nouvèl. Lòske w louvri radyo sou kèlkeswa pòs de radyo, ou p ap pa jwenn yon movèz nouvèl. E anpil fwa, yon mwa p ap pase pou w pa jwenn yon movèz nouvèl ki soti swa nan fanmi w oubyen ki soti nan pwòp ou menm. Sou rezo sosyo yo menm, se pa pale. Nan vwazinaj toutotou de nou, movèz nouvèl yo, yo pa janm sispann klèwonnen. E ki moun ki renmen resevwa movèz nouvèl? M pa kwè gon moun ki renmen resevwa movèz nouvèl. Mwen, m pa renmen resevwa movèz nouvèl. E sepandan, kite m di w, frè m avèk sè m yo, osi lontan ke nou nan monn sa, nou ap toujou resevwa movèz nouvèl. Nou p ap janmen pa resevwa movèz nouvèl paske nou ap viv nan yon monn ki kòwonpi, nan yon monn ki dechi, nan yon monn ki degrade akoz peche. Ap toujou gen nouvèl k ap kase kè nou. Ap toujou gen nouvèl k ap fè nou tris. Ap toujou gen de moman kote ke konesans lèzòm rive nan limit yo. Ap toujou gen de moman kote ke lasyans rive nan limit li. Kote ke kèlkeswa konsèy moun ba w, li pa vrèman ede. Kote ke fòs pèsonèl ou diminye e menm efondre. Ap toujou gen de sitiyasyon, frè m avèk sè m yo, kote ke mo enposib la sanble se mo ki definitif. Pòt ki fèmen e ke w ap mande èske pòt sa ap janm ka louvri. Se kòmsi pòt la fèmen epi kle a tonbe nan mitan lanmè a. De dyagnostik ke doktè ba ou kote ke yo di w se irevèsib, pa gen lòt chwa ankò. Des impasses humaines, kote ke ou rive nan yon sitiyasyon, ou pa wè si pou monte, ou pa wè si pou desann. E lòske ou rive devan reyalite sa yo, anpil fwa espwa nou, se kòmsi li fini, li etenn. Lafwa nou ap vasiye e kè nou ranpli avèk dekourajman. Men kite m di w, il y a également des moments kote ke avni, kòmsi demen, kisa ki pral rive demen, fè ou enkyete. W ap poze kesyon, kisa m pral fè? E timoun mwen yo, kisa avni yo ap ye demen? E travay mwen, èske m ap toujou ka travay lè m nan 50, 60, 70 an? E si m pa ka travay ankò, kisa m ap fè? E sante mwen, kòman m ap ye nan 10 an ankò? Kòman m ap ye nan 15 an, nan 20 an ankò? Sitou lòske w ap gade yon seri de moun ke w te konnen, lòske moun nan te jèn, moun nan te nan opilans li, ou wè tout sa moun sa te reyalize. E a un certain moment de la vie, moun sa tonbe malad, se kòmsi moun sa redwi a anyen. Dèfwa w ap poze tèt ou kesyon, e mwen menm, kisa ki rezève pou mwen? Dèfwa ou poze tèt ou kesyon, e ministè m, ou menm ki nan ministè, kisa ki va rive avèk ministè mwen? Nou gen anpil kesyon ke nou ap poze ki fè nou doute. E jounen jodi a, anpil nan nou, lòske nou pran lari, nou ap mande, e si m kwaze ak glas nan lari a? Nou konnen lè m di glas, kisa m vle pale? I, C, E. Nou wè kisa m vle pale? M pa vle di yo. Men nou konprann. Nou tout ap kesyone tèt nou, swa pou ou menm pèsonèlman, oubyen on moun nan fanmi w, w ap mande, e si telefòn ou sonnen epi se on movèz nouvèl ke w resevwa, ke moun sa li rankontre avèk glas nan lari a? E kite m di w, osi longtan ke sitiyasyon difisil yo ap ogmante, angwas tou ki andedan nou ap ogmante. E li inevitab. Men kite m di w, frè m avèk sè m yo, fas a sitiyasyon difisil sa yo, kisa nou kapab fè? Nou pa gen yon lòt chwa pou nou menm ki se pitit Bondye. Amèn. Nou pa gen yon lòt chwa pou nou menm ki se pitit Bondye ke vire je nou gade kilès? Gade syèl la. Se la sekou nou ap soti. Nan moman ke ou genyen plis angwas, plis enkyetid yo, se moman pou w kapab vire je w vè Bondye. Remèt tout bagay nan men Bondye, paske pawòl Bondye ki se Bib la, li revele nou ke Bondye ke nou ap sèvi a, se yon Dye ki konn fè mirak, se yon Dye ki konn transfòme sa ki enposib yo an posib, e se yon Dye ki gen kontwòl sa k ap rive demen an. Amèn. Pèsonn pa gen kontwòl sa k ap rive demen. Si lòm te gen kontwòl sa k ap rive demen, ou wè tout gè ki genyen yo, pa t ap gen gè sa yo. Ou wè tout krim k ap genyen yo, pa t ap gen tout krim sa yo, paske yo t ap konnen kisa k ap rive demen. Anpil fwa, ou wè peyi ap leve lagè kont on lòt peyi, se paske yo pa konnen si demen lòt peyi sa pa l va vin pran peyi pa yo, mete yo nan esklavaj. Se paske yo pa konnen kisa k ap rive demen ki fè gen on pakèt krim jounen jodi a. E lòske ou pa konnen sa k ap rive demen, anpil fwa sa pote enkyetid, sa pote angwas. Men nou menm ki se pitit Bondye, ebyen pawòl Bondye raple nou twa verite sa yo, ke Bondye konn fè pwodij, Bondye konn transfòme sa ki enposib an posib, e Bondye kontwole sikonstans ki otou de nou yo, li kontwole sa k ap vini demen. Wi, frè m avèk sè m yo, Bondye nou an, se le Dieu qui opère des prodiges, Dieu qui opère des miracles. Nan Sòm 77, vèsè 15, salmis lan deklare, Tu es le Dieu qui fait des prodiges, tu as manifesté parmi les peuples ta puissance. Psalmis lan ekri, Bondye, ou se Bondye ki konn fè pwodij, ou se Bondye ki konn fè mirak, ou te manifeste pwisans ou nan mitan pèp ou a. Yon pwodij, yon mirak, frè m avèk sè m yo, se pa yon aza. Se pa yon bagay ki rive pa aza, se pa yon bagay ki rive pa koyensidans, men se lentèvansyon dirèk e sirnatirèl de Dye dan listwa imèn. Se lòske tout bagay, tout espwa sanble fini, epi Bondye li menm, li fè entèvansyon l. E se sa ki rele mirak. E ou konnen Bondye renmen fè mirak. Anpil fwa Bondye renmen kite nou rive nan sitiyasyon menm kote ke nou pa wè ni monte ni desann. Epi lè sa li aji. Epi lè sa ou di, ah, sa se Bondye ki fè l. Sa poko rive nan lavi w gen de bagay ou wè ki fèt epi ou di, li pa t ka yon lòt. Se Bondye ki fè l. Bondye dèfwa kite nou rive nan de sitiyasyon kote ke li bezwen fè glwa li manifeste. E Bondye sa, frè m avèk sè m yo, se Dye ki te konn fè mirak, se pa jodi a Bondye kòmanse fè mirak, men Bondye se le Dye ki fè de mirak depi toujou. Depi nan kreyasyon an, kisa pawòl Bondye di nou? Premye jou, Bondye pale. E kisa k pase? Latè fèt. Men sa se yon mirak. Se yon bagay ki enposib ki vini posib. Se, jiska prezan, se senpleman Bondye ki pale, epi bagay ki pa te egziste vini a legzistans. Amèn. Amèn. Lèzòm fè anpil envansyon, yo fè anpil kreyasyon, yo vini avèk anpil bèl bagay. Men yo sèvi bagay ki la pou fè bagay ki pa la. Men Bondye li menm, li fè bagay ki la yo soti nan anyen. Anyen avan. Bondye fè mirak depi nan kòmansman de la kreyasyon. Bondye kontinye fè mirak lòske li chwazi Abraram pou kapab vin kreye yon grand nasyon. Bondye kontinye fè mirak lòske li delivre pèp Izrayèl soti ann Ejip e lòske yo rive devan lamè Wouj, Bondye fè yon mirak kote ke li fann lanmè. Ki moun ki te janm pale ki fann lanmè? Bondye kontinye fè mirak lòske pèp la rive nan dezè a, li voye manje pou yo chak maten, li voye lamàn pou yo chak maten. Kiyès ki janmen pale ki fè manje soti nan syèl la? Pèsonn. Bondye kontinye fè mirak lòske li fè solèy la kanpe, solèy la pa fè ni monte, ni desann. Ki moun ki janm fè solèy la kanpe deja? Pèsonn. Bondye kontinye fè mirak lòske li resisite moun ki mouri. Laza mouri depi 4 jou antere. Jezi vini, li senpleman di kisa? Laza, sò! Epi menm kote a, pawòl Bondye di nou, Laza soti. Ki moun ki janm fè sa? Pèsonn. Les prodiges ne sont pas réservés à une époque passée. Dieu n'a pas perdu sa puissance. Le Dieu d'hier est encore le Dieu d'aujourd'hui. Pwisans ke Bondye genyen pou l fè mirak la, li pa kanpe dans le passé. Bondye kontinye fè mirak jounen jodi a, e l ap kontinye fè mirak jiskaske Jezikri va retounen pou vin chèche nou. Poukisa Bondye fè mirak yo, frè m avèk sè m yo? Les prodiges révèlent la puissance et la gloire de Dieu. Lòske Bondye opere yon mirak, ebyen, mirak sa li montre kilès Bondye ye. Mirak yo montre ke Bondye se Bondye k ap renye pou tout tan, se Bondye vivan an, se Bondye ki aji jiskaprezan, se Bondye ke devan li pa gen anyen ki enposib, se Bondye ki gen kontwòl tout bagay la, e mirak yo, yo revele la gloire de Dieu. Lòske Bondye fè des entèvansyon, se pa senpleman pou l kapab delivre nou, men li fè l pou fè glwa li manifeste. E lòske moun gade w, yo di, a wi, sa se Bondye senpleman ki te ka fè l. Men laglwa la vini a ki moun? Laglwa vini a Bondye. Pou ki moun Bondye fè mirak la? Frè m avèk sè m yo, nou bezwen yon sèl bagay pou Bondye fè mirak pou nou. Gon moun la ki ka di m kisa l ye? Kwè, lafwa. Si w ale atravè la parole de Dieu, kèlkeswa mirak la ke Jezi Kris te opere, yo, se te toujou rezilta on moun ki mete lafwa li nan Jezi Kris. Paske toutotan w pa kwè ke Bondye ka delivre w, menm si Bondye vle delivre w, ou p ap delivre. Jezi Kris t ap pale avèk fi a, li di, qu'il te soit fait selon kisa? Selon ta foi. Atravè Labib, tout mirak ke Bondye fè yo, ebyen, Bondye fè yo apati de lafwa ke nou genyen. Santenye a, lòske li rive devan Jezi, li di, Pitit mwen prèske mouri, fè yon bagay pou mwen. Epi, Jezi Kris poze l kesyon, èske w gen lafwa? Li di, wi, mwen kwè, men, soutni lafwa mwen. Men ou konnen menm ti lafwa sa ke l te genyen an, te fè li jwenn mirak la. Donk, menm yon ti fwa piti ke ou genyen nan Bondye, kapab louvri chemen a mirak ke w ap chèche a. Donk, se rezon ki fè, frè m avèk sè m yo, lòske moman difisil yo rive, se pa kouri monte, kouri desann, se pa panike, se pa menm rantre anba kabann al sere, men se fè kilès konfyans? Bondye. Fè Bondye konfyans. Kèlkeswa, m pa konnen, kèlkeswa sitiyasyon ke li ye a, ou bezwen mete lafwa w nan Bondye. E menm on ti fwa frajil plase nan un Dieu puissant kapab louvri pòt, kapab ouvri entèvansyon Bondye nan lavi w. Kilè Bondye opere mirak? Bondye opere mirak nan moman opòten. Sa vle di nan moman pa l. Amèn. Anpil fwa, nou, lafwa nou yon ti jan vasiye, se paske anpil fwa nou bezwen Bondye aji kounye a menm. Wi, dèfwa Bondye aji kounye a menm. Men se pa dezi w la ki pral fè Bondye aji. Amèn. Se pa paske w vle Bondye aji kounye a menm ki pral fè Bondye aji kounye a menm. Paske Bondye nan omnisyans li, li konnen ki lè ki pi bon pou ou. Amèn. Bondye fè mirak pou pitit li nan tan pa l, pa nan tan pa nou. Bondye pa janmen aji par hasard. Bondye toujou aji nan moman ki pafè. Souvan, Bondye atann ke tout opsyon ke nou genyen yo epwize avan ke li fè glwa li manifeste. Paske defwa, si Bondye aji pandan ke ou ka fè kèlke choz toujou, ou konnen kisa k ap pase? Glwa a p ap vrèman parèt pou Bondye. Ou kapab toujou di, bon, se paske mwen te. Oubyen, mwen te ede Bondye. Anpil fwa, Bondye vle ke se glwa li ki parèt. Èske se paske Bondye egoyis? Non, se pa paske Bondye egoyis, men paske la Bible appelle Dieu le Dieu de gloire. Toute la gloire revient à qui? À Dieu. Donk, si gen yon bagay ke Bondye pa vle pataje, se laglwa li. Se rezon ki fè gen de fwa li kite w rive nan de sitiyasyon pou ke laglwa kapab vini dirèkteman a li menm. Frè m avèk sè m yo, lòske nou devan sitiyasyon ki difisil yo, sa ke nou bezwen fè, se lafwa ke nou bezwen mete nan Bondye. Pa pèdi espwa, pa pèdi kouraj, men de preferans, vire je nou gade Bondye. E li pa janmen rive on moman ke Bondye te depase par les événements. Li poko janmen rive on moman ke Bondye te depase pa yon sitiyasyon. E se lòske lòm di c'est fini, Bondye di li menm, c'est le commencement, c'est le début. Quand l'espoir semble mort, Dieu manifeste sa puissance. Les prodiges de Dieu rappellent au monde que Dieu est vivant, qu'il est souverain et qu'il est toujours à l'œuvre. Maten an, m ap ankouraje w idantifye yon sitiyasyon ki sanble bloke devan w. Idantifye yon sitiyasyon kote ke ou pa wè kisa pou ou fè. Prezante l devan Bondye. Ale devan Bondye avèk li. E fè priyè sa, Seigneur, tu es le Dieu qui opère des miracles. J'attends ton intervention. Senyè, ou se Bondye ki konn fè pwodij, ou se Bondye ki konn fè mirak. Sa ou te fè yè, sa ou te fè 3000 an, 10 000 an, 100 000 an pase, ou ka fè l jounen jodi a ankò. Mwen remèt sitiyasyon sa nan men w. E lè w fin fè priyè sa, fè Bondye konfyans. Menm si w poko wè rezilta a, kontinye fè kisa? Kontinye fè Bondye konfyans. E s'il le faut, kontinye priye Bondye, kontinye priye Bondye sou menm lanse a, Bondye mwen fè w konfyans, mwen remèt sa nan men w. E lòske w fin remèt li nan men Bondye, pa bat pou w ap pran l nan men Bondye ankò. Anpil fwa nou fin remèt yon sitiyasyon nan men Bondye, men se kòmsi nou bezwen repran sitiyasyon sa. A chak fwa ke w kite sitiyasyon sa toumante w, menm jan avèk avan ke lè w te remèt li nan men Bondye a, se kòmsi w repran sitiyasyon an nan men Bondye. Depi w fin ba Bondye li, lage l. Is it easy? It's difficult sometimes to leave it completely to God. Men se sa Bondye vle. Li vle ke nou kite li konplètman nan men l. Non sèlman Bondye nou an se Bondye ki konn fè mirak, men egalman se Bondye ki transfòme sitiyasyon ki enposib yo an posib. La Bible nous annonce une vérité puissante, nous servons un Dieu qui transforme l'impossible en possible. Nan Lik chapitre premye vèsè 37, nou li pawòl sa yo, car rien n'est impossible à qui? Yo poko janm di rien n'est impossible à un l'homme. Mais rien n'est impossible à Dieu. Kèlkeswa moun ou tande ki gen pwisans, ki gen otorite, se mwen ki sèl kòk chante, se mwen ki defè, se mwen ki fè, se mwen ki kraze, se mwen ki brize a, li poko janmen ka resevwa louwanj sa pou yo di anyen pa enposib pou ou. Sèl moun ke ou ka fè deklarasyon sa pou li se Bondye ke mwen menm avèk ou n ap sèvi a. Donk si nou se pitit Bondye e Bondye pa genyen anyen ki enposib pou li, ebyen pou ki rezon pou m pa lage sa k ap boulvèse m nan nan men Bondye? E se rezon ki fè maten an m danse. Pastè si w mete m sou sanksyon, m sorry. E se pa mwen menm sèl k ap sou sanksyon, praise team nan n ap sou sanksyon si nou te pase dèyè do m. E se pa nou menm sèl, tout legliz la ap sou sanksyon. Menm pastè ap sou sanksyon, m te wè pastè t ap fè ti souke kò tou. Frè m avèk sè m yo, gen de sitiyasyon ou ladann vrèman vre. Mwen menm tankou ane 2026 sa, mwen genyen yon, kòman m ta di, yon moto oubyen yon tèm, danser pour guérir. Ou wè danse, m ap danse jis m pa konnen. Dayè kounye a la m gon pakèt mizik, se mwen menm ki fè mizik mwen, m fè li selon ritm ke mwen vle. E m ap danse devan Bondye. A chak fwa ke yon sitiyasyon vini pou toumante m, m jwe mizik mwen e m danse. E wè depi w ap chante, w ap louwe Bondye, pwoblèm nan ale wi. Sa ka rive l tounen, w wè kon l tounen ankò, tounen chante. Jiskaske Bondye delivre w. M p ap kite anyen twouble m, m p ap kite anyen fè m pèdi lajwa mwen. Paske m ap sèvi yon Bondye ki kapab transfòme sa ki enposib an posib. L'impossible humain n'est pas un obstacle pour Dieu. Sa ki enposib pou lèzòm, li pa yon obstak pou ki moun? Pou Bondye. Sa mwen pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa doktè pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa peyi m pa ka fè a, Bondye ka fè l. M ap lage l nan men l. Sa ki enposib la, frè m avèk sè m yo, pou nou an, li pa janmen, sa ki enposib pou nou an, li pa janmen enposib pou Bondye. Limit nou yo pa limite Bondye. Echèk nou yo pa bloke pwisans Bondye genyen pou li aji. Enpas ke nou ladan yo, se dè zopòtinite pou Bondye kapab aji. Sitiyasyon ke nou ladan yo anpil fwa se opòtinite pou Bondye fè glwa li manifeste, pou Bondye aji. Se rezon ki fè nou bezwen tounen je nou vè li menm. Bondye transfòme sa ki enposib yo an chemen. Dieu ne supprime pas toujours l'obstacle immédiatement. Pafwa, li transfòme obstak yo an chemen. Lòske pèp Izrayèl te rive devan Lamè Wouj, ki sa Lamè Wouj te reprezante pou yo? Èske Bondye te disparèt Lamè Wouj devan yo? Bondye pa te disparèt Lamè Wouj, non. Men atravè obstak sa, ki sa Bondye te fè? Li louvri yon chemen, li fè yo pase. Non sèlman devan Lamè Wouj, men egalman, Bondye, kèlkeswa sitiyasyon, li kapab fè yon chemen ladan li pou pitit li pase. Lòske pèp Izrayèl rive nan dezè a, Bondye te kapab anpeche yo pou yo pa t rive nan dezè a. Men Bondye te gen yon rezon ki fè l te kite yo travèse dezè a. Se la Bondye te enstwi yo tout sa ke yo te bezwen konnen. Donk, dezè la, se te yon obstak li te ye pou yo, men pou Bondye, se te chemen ke yo te dwe pase pou yo te aprann konnen kilès ke li ye. Anpil fwa, gen de sitiyasyon ke nou ladan li, Bondye kite nou nan sitiyasyon sa menm, se pou ke nou kapab rive konnen kilès ke li ye. E se rezon ki fè lòske sitiyasyon difisil yo vini, se pa joure pou nou joure Bondye, se pa fache pou nou fache kont Bondye, se pa do pou nou vire bay Bondye, men de preferans kisa nou bezwen fè? Fè li konfyans, louwe l, danse. E di Bondye, montre m, montre m kisa w vle mwen aprann nan sitiyasyon sa yo. Bondye transfòme sa ki sanble bloke w yo an mwayen pou w kapab avanse. Lamè a te bloke pèp la, men lòske Bondye louvri chemen an, pèp la rive avanse. Lanmò, rezireksyon de Jezikri te vin tounen yon viktwa. Lanmò te parèt kòm yon defèt, Satan te panse l genyen. Men sepandan, lanmò Jezikri, ou konn ki sa l te ye? Se te chemen ki mennen nou nan viktwa nou jounen jodi a. Si Jezikri pa te mouri, èske nou t ap gen viktwa? Non. Si Jezikri pa te mouri, nou pa t ap gen lavi etènèl. Donk, se lanmò Jezikri ki kanalize nou vè viktwa ke nou genyen jounen jodi a. Egalman, Bondye aji odela de konpreyansyon nou. Anpil fwa, nou ap mande, men poukisa Bondye kite sa rive? Poukisa Bondye kite m nan sitiyasyon sa? Sitiyasyon sa, li depase lojik mwen. Li depase lojik ou, li ilojik pou ou, men li lojik pou Bondye. Amèn. Anpil fwa, metòd ke Bondye itilize pou l kapab delivre nou yo egalman, yo parèt ilojik pou nou. Nan zye nou, metòd la ilojik, men nan zye Bondye, li lojik. Sa Bondye fè pa janm sanble avèk egzakteman sa ke nou t ap atann nan. Ou t ap atann 1, Bondye ale odela de 1. Li rive nan 10, 15, 20, 30, 40, 50, eksetera. Donk, ekspektasyon nou yo, atant nou yo, pa limite kapasite Bondye pou li aji. Bondye aji souvan odela de atant nou yo. E sa bèl anpil, lòske ou te espere yon ti bagay, epi Bondye ba ou yon gwo bagay. Se ekstraòdinè. Donk, ann nou fè Bondye konfyans, frè m avèk sè m yo. E lòske Bondye aji konsa, sa pèmèt aske nou gen yon temwanyaj. Ou konnen ou p ap janm gen temwanyaj toutotan ou pa pase pa sitiyasyon difisil. Yon moun Bondye fè tout bagay byen pou li, li pa vrèman gen temwayaj, non. M sonje yo te toujou konn di legliz kote ke m te ye Pòtoprens, lè yo mande moun yo bay yon rekèt de priyè, donk moun yo senpleman priye pou mwen pou vi espirityèl. Men kòmsi yo pa janm gen lòt pwoblèm, eksetera. Men ou konnen si yo t ap pase de sitiyasyon ki difisil, yo t ap gen rekèt de priyè. Gen de sitiyasyon ke Bondye kite w travèse, se pou ke w kapab gen yon temwanyaj. E temwanyaj la souvan li pa senpleman pou ou non. Li la pou ankouraje moun ki bò kote w yo tou. Paske genyen moun ki pral travèse sitiyasyon ke w ladann jodi a. E Bondye kite w nan sitiyasyon sa, se pou ke w kapab di, men kote m te ye wi, men kisa Bondye te fè pou mwen. E lòske moun nan tande sa, moun nan di, oh, ebyen si Bondye te fè sa pou li, Bondye ka fè l pou mwen tou. Donk, anpil fwa, sitiyasyon nou yo, Bondye pa janmen pa genyen yon rezon pou yo. Se rezon ki fè nou bezwen toujou mande Bondye, kisa w vle aprann mwen nan sitiyasyon ke m ap travèse la? Ki sitiyasyon ki parèt enposib pou ou maten an, ke ou ta renmen Bondye transfòme an posib pou ou? Mwen genyen bagay ke m ta renmen Bondye fè pou mwen e ke se kòmsi ki parèt enposib pou mwen. Men ankò m pa gen lòt chwa ke fè kisa? Remèt li nan men Bondye epi fè Bondye konfyans. Ankò li difisil, men fè Bondye konfyans. Menm si w gade yon ane pase, 2 ane pase, 3 ane pase, anyen pa rive, kontinye fè Bondye konfyans. Depi se Bondye ki fè pwomès la, menm si l pran tan, l ap akonpli kanmenm. E pawòl Bondye di, Bondye pa janmen an reta. Si gen yon moun ki pa janmen an reta, li rele kilès? Bondye. Paske li aji selon moman opòten. Li aji nan tan ki pafè a. E sa ki fè nou kapab fè li konfyans, remèt li tout bagay. Frè m avèk sè m yo, Bondye li kontwole demen. Sa ki parèt enposib pou nou jodi a, Bondye kapab transfòme li an posib, men egalman sa k ap enkyete nou pou demen an, Bondye konnen l deja. Nan Jeremi 29, vèsè 11, Jeremi deklare, car, anfèt, Bondye deklare, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit, ki moun? L'Éternel, des projets de paix et non de, pou ki rezon? Afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Menm anvan nou enkyete pou sa k ap rive demen an, Bondye li menm li gentan prepare sa k ap rive demen an. Amèn. Nou menm n ap enkyete pou sa nou pa konnen an, k ap rive demen an, men Bondye li menm li gentan prepare sa k ap rive demen an. Pou ki rezon? Se paske Bondye li konnen pafètman avni nou. Bondye pa janmen enpwovize lavi on moun. Pa gen anyen ki rive nan lavi w kòmsi se kòmsi Bondye rete konsa, an, ban m fè tèl bagay, boum, nan lavi yon moun. No. Kèlkeswa sa ki rive nan lavi w, Bondye te planifye li, pa menm yè, men dèzavan la fondasyon di mond. Paske li se bon Bondye. Donk, si Bondye planifye tout bagay pou mwen, ebyen m kapab fè l konfyans. E li konnen pi byen ke mwen menm kisa avni m dwe ye. Li wè, li konnen chak sezon ke mwen ladan li, li konnen chak sezon ki gen pou vini nan lavi m yo, li konnen ki defi ke m ap gen pou m rankontre, li konnen ki opòtinite ke m ap gen pou m rankontre, li konnen ki detou ke m ap bezwen fè ki nesesè pou akonpli plan ke l genyen an. Sa ki siprann mwen jodi a, li pa siprann Bondye. Paske Bondye te gentan konnen tout bagay. Anyen pa janm pran Bondye o depovi. Bondye prepare avni nou jodi a menm. Souvan nou vle ke Bondye chanje rapidman sezon yo, men Bondye travay dan le prezan pou l kapab prepare demen. Tan datant yo, eprèv yo, silans yo, delè yo ke Bondye pran yo, yo pa janmen initil. Bondye itilize chak etap nan lavi nou pou l kapab prepare sa k ap vini demen an. Sezon ke w ladann jounen jodi a, se preparasyon pou sezon k ap vini demen an. Se rezon ki fè pandan ke w nan sezon jodi a, pa bat pou w soti ladan anvan ke Bondye te vle w soti ladan li. Paske si w retire tèt ou nan sezon ke Bondye mete w jodi a, ou konnen kisa k ap pase? W ap rate sa ke li t ap fè pou ou nan sezon demen an. E se si e sèten, sa l t ap fè pou ou nan sezon demen an ap toujou pi bon ke sa ke ou kouri pran an. Èske nou la avèk mwen? Èske nou la avèk mwen? Bondye ap prepare sa k ap vini demen an nan sa ke ou ye jodi a. Se rezon ki fè, pandan ke ou nan sezon jodi a, menm si l ap fè w kriye, rejwi. E lapot Pòl di, réjouissez-vous toujours. Nan kilès? Dans le Seigneur. Li pa di réjouissez-vous lorsque sa mache byen, non. Li pa di réjouissez-vous sèlman lè sezon an bon, lapli ap tonbe, non. Lòske rekòlt yo byen parèt, non. Men li di réjouissez-vous toujours. Sa vle di ni nan bon sezon an, ni nan move sezon an, kisa nou bezwen fè? Fè kè nou kontan. Paske Bondye li kontwole tout bagay. Bondye prepare yon avni de pè pou nou, pa destriksyon. Menm lòske wout la sanble difisil, menm lòske bagay yo parèt enposib pou nou, men entansyon ke Bondye genyen pou nou an, li toujou rete de bòn entansyon. Bondye pa janm gen movèz entansyon pou pitit li. Menm jan ou menm antanke manman, antanke papa, ou pa janm gen movèz entansyon pou pitit ou. Si nou menm ki imen, dayè pawòl Bondye di, si nou menm ki imen, ki pechè ke nou ye, lè pitit nou mande nou yon pen, nou pa bay li yon wòch. Lè l mande nou yon pwason, nou pa bay li yon koulèv. A pli fòte rezon ke Bondye genyen de bòn entansyon pou nou. Donk nou ka fè Bondye sa konfyans e nou ka kontan. Donk li pa prepare la ruine pou nou men la restorasyon. Li pa prepare malè pou nou men lesperans. E sa ke Bondye prepare yo pafwa yo kapab pase pa de moman douloure, men o final fwi a l ap demere pou tout tan e l ap pote lavi, l ap pote lapè. Donk, pou nou fini, frè m avèk sè m yo, Bondye envite nou pou ke nou kapab fè li konfyans pou demen. Paske se Bondye ki prepare demen, ebyen li mande nou pou ke nou kapab fè li konfyans pou sa ke l ap pote a. Si ou abitye avèk paran w, ou konnen paran w, si li di w l ap pote yon bagay pou ou, ou gentan konnen l ap pote yon bon bagay pou ou. Amèn. Il en est de même si ou konnen Bondye, si l te fè yon bagay pou ou deja, ou te santi sa l te fè a te bon, ou ka baze sou sa pou w di, ebyen, sa Bondye pwomèt mwen an, l ap bon ankò. M ka fè l konfyans. Ankò, moman atant yo, yo pa toujou delisye, yo pa toujou apresye. Yo kapab douloure, men ankò, se pi bon moman lòske Bondye di nou, tann mwen. M ap vini. E jodi a, m vle di w, kèlkeswa sa ke w ap travèse, Bondye di w li avèk ou. Li la, l ap kontwole. Kisa demen ap pote pou ou? Ou pa konnen. Mwen menm, an verite, m pa konnen kisa demen ap pote pou mwen. Men l pa enkyete m, paske Bondye konnen kisa l ap pote. Èske m vrèman ka chanje kisa demen ap pote? M pa ka chanje kisa demen ap pote. Èske Bondye ka chanje kisa demen ap pote? Wi, Bondye ka chanje kisa demen ap pote, men Bondye pap chanje sa demen ap pote. Ou konn pou ki rezon? Paske Bondye te gentan konnen kisa k ap rive demen anvan menm ke li rive. Èske nou la ansanm avèk mwen? Èske Bondye ka chanje sa k ap rive demen? Wi, Bondye ka chanje l. Men èske Bondye ap chanje l? Non, li pap chanje l. Paske se Bondye ki te planifye l. Si Bondye chanje sa k ap rive demen pou ou, se kòmsi Bondye pa t konnen si sa te pral fè w oubyen kontan oubyen tris. Èske nou la ansanm avèk mwen? Èske nou la avèk mwen? Kèlkeswa sa k ap rive a, Bondye te gentan konnen l ap rive. Se senpleman di Bondye, mèsi pou sa w ap pote pou mwen demen. E senpleman atann ke, espere ke Bondye ap pote de bòn choz. E an reyalite, kèlkeswa sa Bondye pote nan lavi pitit li, se toujou de bòn choz. Donk, m te la pou m di ou maten an, m konnen w gen bagay k ap fè kè w sote. M konnen w gen bagay k ap fè ou pè, swa pou ou, swa pou moun ki otou de ou. Petèt moun ki isit avèk ou, petèt moun ki Ayiti, oubyen moun ki nan kèlkeswa lòt peyi ke ou genyen. Petèt semèn ki sot pase la ou te resevwa yon dyagnostik oubyen yon nouvèl kèlkonk ki te brize kè ou. Men kite m di w, kèlkeswa sa l ye a, fè yon bagay avèk li. E ou konnen sèl kisa w ka fè avèk li si w vle gen lapè? Remèt li nan men Bondye. Pèsekisyon, maladi, pwoblèm, tèt chaje, pale mal, glas, remèt yo nan men Bondye. Paske li gen kontwòl yo. Ou pa konn sa k ap rive demen. Bondye konnen. E se pou rezon sa, m p ap enkyete pou sa k ap rive demen. Paske si papa m konnen l, li bon pou mwen. Amèn. Donk, ke gras Bondye kapab akonpaye nou e ke nou pa janmen bliye twa verite nou sot wè osijè de Bondye nou ap sèvi a. Se Bondye ki konn fè mirak. Se Bondye ki konn transfòme sa ki enposib yo an bagay ki posib. E se Bondye ki konnen kisa demen ap pote. Donk, ann pa enkyete. Olye ke nou enkyete, ann al depoze yo o pye de la kwa. Epi sito ke w vire do ba yo, kite yo avèk Jezi. Pa retounen nan yo ankò. Gras Bondye avèk nou. Ann nou priye.